Menm jan lè prezidan Jovenel ap rantre nan depatman Nòdwès, gade kenbe avè l wi, fè polisye kanpe nan chak kafou pou tann prezidan. Men pandan w ap frape men w lan, amèn, ke syèl la tande aklamasyon sa a maten an. Ke syèl la tande w maten an pandan w ap frape men w lan. Eseye frape men w pi fò, kriye alelouya! Leve men w kounye a, kriye alelouya! Ebyen bay moun ki bò kote w lan lamen, di o non de Jezi n ap avanse nan Bondye. Pa ba yon lòt moun lamen ankò, di ak Jezi sa pa ka pi mal. Pa chèche yon lòt moun ankò, di ak Jezi sa pa ka pi mal. Pastè Celestin, m ap ba w lamen, m ap di w ak Jezi sa pa ka pi mal. Epi frape men w chita pitit, frape men w chita pitit, frape men w chita. Alelouya, frape men w chita. Malgre jan sitiyasyon peyi nou prezante, men Bondye toujou kenbe nou pastè. Malgre jan sitiyasyon peyi nou prezante. Kowona nan chak peyi gen nan mond lan, men Ayiti se sèl peyi Bondye pa kite kowona fin avèl. Èske w pa santi sa se yon gras espesyal legliz la? Oh! New York pa jou 5000 moun ap jete nan kontenè pa jou. 5000 moun ap jete, men ou menm, Bondye fè w gras. Ah, fon ti leve men w pou Bondye sa non pitit maten an. Fon ti leve men w pou Bondye sa maten an non. Amèn, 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 amèn. Fon ti leve men w pou li legliz la. Alelouya, kite men dwat ou leve. Amèn. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Ou bon pou mwen. Ou bon pou mwen. Mwen rekonèt. Amèn. Ou bon pou mwen. Leve men w pi wo, rele alelouya. Alelouya. Si kowona pa touye. Amèn. Ou bon pou mwen. Mwen konsyan. Mwen konsyan. Ou bon pou mwen. Mwen rekonèt. Mwen, amèn, amèn. Yon dènye fwa, leve men w ale. Alelouya. Ou bon pou mwen. Leve men w di alelouya. Amèn. Amèn. Ou bon pou mwen. Mwen konsyan, mwen konsyan. Ou bon pou mwen. Mwen rekonèt. Amèn, amèn, amèn. Di mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Ou bon pou mwen. Si yo pa touye m, m ap di. Ou bon pou mwen, mwen konsyan. Ou bon pou mwen, papi. Mwen rekonèt. Amèn, amèn, amèn. Papa ki nan syèl la, mwen konsyan. Amèn. Mwen pa janm fin konte tout byenfè w. Amèn. Men lespri mwen, nanm mwen, bouch mwen di ou mèsi. Tout sa mwen ye, tout rekonèt ou bon pou mwen. Amèn. Ou bon pou mwen. Se vre, se vre. Ou bon pou mwen, mwen rekonèt. Amèn, amèn. Ou bon pou mwen. Konbyen moun ki reyalize Bondye bon pou li maten? Konbyen moun reyalize Bondye bon pou mwen, pou kote m sòti? Pou kote Bondye sòti avè m e pou kote l mete m, reyalize l bon pou mwen. Si jodi a m gen lavi, Paske Bondye bon pou mwen. Si jodi a m gen bèl kouwòn, se paske l bon pou mwen. Si jodi a m ka chante, se paske l bon pou mwen. Si jodi a m pa kouche sou kabann lopital, se paske l bon pou mwen. Si jodi a yo pa vire m, yo pa tounen m, li bon pou mwen. Si jodi a m pa nan tonbo, li bon pou mwen, li bon pou mwen. Si jodi a se pa moun k ap met manje nan bouch ou, Bondye bon, li bon, li bon. Frape men w pou li, li bon pou mwen. Frape, li bon, li bon, li bon, li bon. Mwen beni le non de Dye maten an, paske Bondye ban nou opòtinite pou ke nou kapab la maten an. E non pa mwen se frè Boiron Stinor, otreman di, levanjelis Boiron. Nou se moun Pòdepè, men yon ti tan apre nou te kite Pòdepè, nou te rantre Gonayiv, e se la Bondye pral ban nou yon fanmi. E Bondye ban m yon bèl madanm, li marye, e m gen yon bèl pitit fi ke madanm mwen fè m kado. Se yon madanm ke m renmen anpil, m cheri l anpil. Li pa bò kote m, m santi gon vid, men piske Sentespri la, tout vid yo konble. Maten an, se avèk anpil chalè maten an m ap tande pastè Celestin. M sonje Gola. Èske se pa Gola? Kote pastè Celestin gen legliz Gola. M sonje m t ap sot nan Mango Lakwa. Lè sa m potko nan Kris. Swa te gon revèy ki t ap fèt Gola. Lè sa pastè Celestin, m konprann li te sou de pyè. Gon levanjil k ap preche anwo a. Men m ale nan sèvis la, m pa al fè 2, m pa al fè 3, m al gate sèvis la. Konbyen moun k ap tande sa m ap di la? Men pandan m kanpe devan pòt la, Maestro Yves, epi m santi gon kouran k ap rale m pou m rantre andedan. Wa. Pastè Celestin, ou gen pou wè dèzane isiba ankò. Ou gen pou wè dèzane isiba ankò. M pral di w grenn bagay. Menm lè nèg yo di pa gen pastè nan vil Pòdepè, men Pòdepè gen pastè. Mwen wè sa nan pastè Celestin. Alelouya. M ap bay Bondye avè w legliz la. E sa m ap di w la, se pa fòt non. Sa m ap di w la, e pa tèt li m ap leve non. Men se paske Bondye envesti gras anndan l. Kon w wè pastè Celestin la, l ap mouri, l ap mouri ak tout konesans li sou li. Bondye ap rele l, Bondye ap rele l avèk tout fòs ki sou li. Ale pou m gate sèvis la. Epi gon kouran k ap rale m pou l mennen m anndan. Kouran rale m. Kouran rale m. Lè m chita sou ban dèyè a, m pa konn lè m chita. Bay Bondye yon amen. Donk, m pa gen anpil m ap di maten an, m gen pa pale anpil, m chante, m pa gen anpil m ap di. Donk, yè, gon grenn bagay Bondye ap revele m pandan m nan bis la m ap vini. Evanjelis la sòti Pòtoprens, frè Patrick Faublat, li pase pran m lakay mwen Gonayiv. Pandan m nan bis la, m te chita bò kot Maestro Mako, tèt mwen te sou Maestro Mako. Epi, m santi Bondye pral avè m yon vizyon. Epi Bondye ban m Pòdepè. Alò, Bondye ap ban m peyi Dayiti. Pandan Bondye ap ban m peyi Dayiti, m ap gade m pa wè Pòdepè nan kat jewografi. Yon moun ap tande sa m ap di la? Pòdepè efase. Epi m di, Senyè, kot Pòdepè? Pandan m nan vizyon, m di, Senyè, kot Pòdepè? Epi m tande yon vwa k ap pale avè m nan bis la. Vwa ap di m, Pòdepè anndan yon twou. Men pou Pòdepè sòti nan twou ke l ye a, fòk tout pastè k nan vil Pòdepè ini yo. Lapè Bondye avè w. Youn nan bagay ki gen nan sektè pa nou an, sektè pwotestan nou menm, se paske nou divize. Lapè Bondye avè w legliz la. Ipokrit agoch, ipokrit adwat. Nou mèt ap adore ansanm, ipokrit pase nou pa genyen. Nou mèt gen mikwo a nan men nou ansanm, ipokrit pase nou pa genyen. Lè a rive pou pastè sispann rayi pastè. Lè a rive pou frè nan koral sispann rayi frè parèy yo. Men kot mòd levanjil sa prale? Pandansetan masonloj yo ini yo, nèg ki nan Rozikri sa yo yo ini yo. Bòkò yo ini yo. Ou wè kisa nèg yo fè kounye a pou nèg yo ka fin a peyi nou an? Ou wè kisa yo fè? Yo ini yo. Yo ini yo. Yo gen relijyon pou lapè. Yo ini yo. Sa vle di pou yo detwi nou menm, pou yo detwi nou. Men gras a Dye, yo te ban nou 3 mwa fèmen, legliz la te fèmen, men se pa syèl la ki te fèmen. Kowona parèt, li fèmen legliz la nan men nou, men syèl la pa t fèmen. Legliz la se mwen ki legliz la, yo pa ka fèmen legliz la vre. Amen. Nou pa tande sa yo chante? Yo pa ka fèmen legliz. E sa k fè pandan semèn nan, nou vin preche yon levanjil. pandan semèn nan, kisa n vin di w? Nou vin di w sa k te gen nan dyab. Si te gen yon bagay serye nan dyab, anpil prezidan jodi, anpil nèg ki mouri, yo ta, amèn, yo ta reyisi. Ou pa wè Desalin mouri pa leve? Amèn, Christophe Colomb mouri pa leve? Epi Jezi parèt dans le tombeau. Epi Jezi di, O mò, où est ta victoire? O mò, où est ton aiguillon? Ton aiguillon à la croix fut brisé. Et ta victoire ane an. Jezi mouri, li resisite. Twazyèm jou, lè li nan syèl. Nou vin di w grenn bagay. Nou vin di w sa k te gen nan dyab. Ou konn kisa dyab fè? Dyab detwi, men Bondye konstwi. Pandan dyab detwi, Bondye konstwi. Gen moun, amèn, pandan semèn sa dyab te kraze vi yo. Destine yo te kenbe an kaptivite nan men dyab. Letènèl pral chache destine w kote l ye a. Lapè Bondye avè w legliz la. Letènèl pral chache destine w kote l ye a. E l deklare maten an, kèlkeswa moun dyab te kenbe destine w maten an, ke Bondye, amèn, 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 ke Bondye gade, retounen destine w an men maten. Pandan m ap rebat mikwo a, m deklare sou lavi pastè Celestin. Amèn. Paske m te konn beni, m konn beni jiskaprezan, m te konn beni. Se liy levanjil sa yo jodi a, Bondye fè m ap swiv. M deklare sou lavi pastè Celestin, yon ansyen. Amèn. Pandan m ap deklare sou lavi l, e m deklare dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, kot sante l ye a. Amèn. N al chèche sante l nou ba li. E m deklare dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth, alelouya, m deklare ke tout wayòm, ke tout otèl malefik ki te monte kont lavi pastè Celestin, alelouya, m deklare o non de Jésus-Christ de Nazareth, mwen kraze lotèl malefik sa yo. E m remèt li sante l dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. M deklare tout otèl, amèn, ki te monte, ki te pran sante l, mwen remèt li sante l. E sante legliz la, jèn fi, jèn gason, madam, mesye marye, nou remèt ou sante w maten an, dans le puissant nom de Jésus. M ap tann ou pandan semèn nan, tande. M ap tann ou pandan semèn nan. N ap kòmanse aswè a. Evanjelis Patrick pa ka vini legliz an maten an, l ap repoze. Men n ap tann ou. Ke Bondye beni w. Epi pandan m ap remèt mikwo a, di sa k te gen nan dyab piti. Bat lamen di sa, nou di sa k te gen nan dyab piti.